G a dwa rapoze menm non papa. M pa konprann misye ditou non. Yo, te m di w menn, wè misye e konsa misye ye. A e di depi wè fèk konnen yon moun menn se konsa misye ye. Epi yo menn fò tanpere w tou menn. Ou fèk konn yon nèg menn ou gentan ap pale, w ap pale. Baz, ou pa ka non baz ou gon enbesil konsa menn nèg la pa ka tanpere l lè l wè moun bò kote l frè. Nèg la ap griyen dan l ansanm avè m tankou e timoun yo. M pa renmen ri a papa, m pa nan demwazèl sa avè w frè. Seryozite nan vizaj ou non nèg. Ou wè nèg a m vin avè nèg a la pase mwen nèg a pou kont li menn mwen se yon nèg ki merite gen kèk nèg akote l menn kounya la m vè nèg a m vin avè l la kounya la pou vin ap ba nèg a dan di menn. Yo wè m chanje w papa. M se nèg ki te dwe ki t ap fè tèt misye la kalòt la wi papa. M chanje nèg. Menn kalme w monchè. Yo tande wi G, wè m vin avè nèg a la paske nèg a kanpe yon kote pou kont li tounen m chak kote m pase mwen chak m pase lòt bò a m wè misye kanpe pou kont li lòt bò a. M di banm banm. Paske m fèk ret nan blòk la menn, m pa gen moun m konèt. Mwen la te manke yon moun menn vin avèm. Sove m sove frè, nou genlè pa konn sa, e sove m sove m vin nan zòn nan. E poukisa tout pale anpil sa yo? Ebyen se ou menm ki koz pale anpil sa yo. Paske w ap jere ti ba masisi w menn. Ou pa batman frè. Yo poze w son de papa. Yo menn. Kalme w non. Mesye, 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 mesye poze nou mesye. Yo di sa w fè m la menn, e pa w fè m wont devan moun mesye. M batman. E pouki tout pale anpil sa yo frè? E pa pale anpil papa, paske w gon ti bagay masisi w ap jere menm. Yo mesye, mesye tanpri mesye, mesye tanpri mesye. Oh yo menn, ki kaka w fè la menn? Lè pa m vin avè w la epi nou vin goumen menn. Yo, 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 mesye, pa, oh. Mesye, oh, mesye. Yo piti tande m non menn, non, m pa t janm konnen w te konsa non papa. Yo, yo, poze w menn. Yo, pa tanpere misye papa, pa tanpere l. Yo, ki kaka. Wi mesye, vil la pase m pa gen kontwòl vil la, kòman l ye la papa? Mwen m di w sa deja, isi a e nou k kòmande. Wè kote nou ye a la e nou k kòmande. Se nenpòt moun ki vin fè kaka la, li ka pran. La rele nou pa nou. E pa nou, pa nou menm. N ap achte sa. Ale papa. Chak jou m pase m wè la manke m. Oh, bon, bon konnen la m rete. Èske nou chita Bondye beni nou? Amèn, amèn, amèn. E sa ti gason sa figi l di konsa, l byen make m janm wi. M di w pa fè, m di w pa fè de seri de zanmi sa yo make m. Bon depi w wè sa, depi w wè li pa gentan wè se moun bon moun menm jan avè m li ye. M te ke make m, m te kanpe la pou m te salye w, pa gen pwoblèm. Wè oblije kite baz la men bagay prefere. Non ou pa ka ap banm pwoblèm avè moun yo non men. Non men bon nèg la vin li ap pale men nou gentan kanpe nèg la sèk. Oh si moun nan kanpe pou l salye m pa ka fè l wont men. Èske w wè sa non si moun nan salye m èske m ka fè l wont men. Yo baz, men m pale ansanm avè w. M pa rayi sans li menm. Bon, ban m di w Nezline, poukisa lè Makenn te legliz la ou pa t renmen l? Se kon li soti legliz, li pa legliz ankò. An palan de sa tou, pa wè ki jan de moun li pran patou? Jan de moun nan ka ralanti santiman m, se santiman m wi ki mennen m. Men konnen ke ou se moun legliz, w ap chèche yon moun legliz pou renmen ansanm avè l. M konnen se moun legliz ye, men sèl sa m di w ke m pa rayi l, m renmen sans li. An palan de sa, abiman sa l te gen sou li a, waw, li nan sans mwen. Antouka pitit, kòm ou di se santiman, men mwen menm, m pa renmen jan de moun sa yo pou ou ditou, antanke sè w, sè, sèvant legliz parèy ou. Sa k di w ke si ke mwen avè l m pa ka chanje l? But ou pa ka kouri jije moun nan dèske se pou wè l non baz. Bon m ka chanje l. Sa k di w m pa ka remete l nan legliz la ankò pandan l te sòti? Tande, m ka konprann ou. Dayè m pa jije l, m pa la pou m jije moun. M pa ka gade moun tou sou aparans, men pozisyon kote ou ye ansanm avè m, m pa wè se plas ou la. Antouka, sè m, se pa legliz nan, se santiman m. But si se mwen menm ki t ap mennen santiman m, m pa kwè m t ap chwazi l. But se santiman m. Nou pa pale plis sou sa. M deja renmen li nan sans mwen, m pa kache di sa. Wè depi m ap pale de li fò m ri, but li nan sans mwen. Bon, Kòm ou di w renmen moun moun sa a, m ka trete l kòm moun sa a, paske li pa menm pozisyon ansanm avè nou. A ki kouraj w ap prezante l lakay ou? Sè m. Ke ou se moun legliz. Sè Kettia, ban m di w. Ou wè sè sa k anfas ou, sè Nèzlin, s on moun, s on fanm ki pa viv pou pèsòn moun. But si yon moun pa chwazi renmen l pou mwen, se santiman m ki mennen m, mwen menm mwen renmen nèg sa. E m vle gen nèg sa nan vi m. E m pa ka pa gen l. E legliz la, kote w ap kite l? M ap chèche yon fason m jere legliz la. Sa k pou di m pa ka mennen l legliz ankò? Dayè l te deja nan legliz la, m ka mennen l ankò. Li ka rantre nan legliz la ankò. Wi, dayè pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ebyen, li t ap pi bon pou ou toujou. Wi, m t ap pi kontan tou dèske Bondye t ap pran l, li mennen l legliz la avè m, nou te ka menm marye menm. Wi, li t ap pi meyè toujou. Paske viktwa de Dye a li menm se yon bagay ki pwisan anpil. M konnen l pwisan wi. Se sa k fè ke m fè tout pridan avè l. Men si w wè ke Bondye chwazi ke pou m gen santiman pou li, paske se sa l vle. Epi tou sa kretyen an, tout pale w ap pale de levanjil lan, sa pa ka fè ke m pa renmen l. M ap still toujou renmen l, menm lè w te di m tout sa k te gen nan Bib lan. Men, pandansetan w ap di ou renmen l lan, pa bliye se ou menm ki gintan wè l ke ou renmen l. Men, èske ou konnen ke li menm li renmen w jan ke ou gentan di ou renmen l lan la a? Sa se chwa pa l. Si l pa renmen m, li pa renmen m. Men mwen menm m gentan konnen m renmen l, bon m ka di w mwen m damou l mwen menm. Kote w wè m kanpe la, m damou l. M prè pou tout. Se kòmsi prèch la k te preche jodi a, se sa l t ap voye sou wout ou kanmenm, kòmsi sa k ap fè w pastè a t ap pale menm jan. Sa prèch la gen pou l wè la nan mwen menm a Maken? E paske m wè, se kòmsi lè prèch la t ap preche a, ou te santi ke se ansanm avè w pastè t ap pale. Men nan sans ke m wè w rankontre ansanm avèk pastè sa w gentan di w renmen l lan, se kòmsi. Sè Ketia, sè Ketia, mwen antouka m ka di w m te ka fenk wè l ap pase la, l pa t salye m epi m tou di Maken se nèg ke m renmen, m deja di w sa. Si li menm li pa chwazi renmen m, m ap aksepte sa, men mwen menm m aksepte ke santiman m, sa m santi a se yon bagay ki reyèl. Mwen m ta plis swete ke ou plis fokis ke sou levanjil la. M fokis sou toulède enterese m, nèg lan enterese m, levanjil la enterese m. Lè m nan levanjil la, m nan levanjil la. Nan moman an la se nèg lan ki sou kè m la, e nèg la m vle genyen kounya la. Oh oh. Se ke sa nou pa bezwen fè anpil pale de sa. Paske menm lè ke m ta esplike w tout sa ke m ta sipoze esplike w la, ou p ap janm konprann. Men si se nan sans sa m p ap janm ka konprann ou. Ann ale sè Ketsia, ou p ap janm konprann. Ann ale, ann ale, ann ale ou p ap konprann. Ann ale ou p ap konprann, ou p ap konprann, ou pa nan santiman m pase nèg sa. M pa kache w sa, m gentan e lanmou m ap fè avè l la tèlman m renmen l. Padon? Wi. Oh, epi w ap fè monte ki? Non monchè, m ap tande nou, e konsa m ye bro. E nou k dirije. Ou trèt, nou voye w anba. Byen rapid. Ou pati la ak trèt. Menm. Wè nou de k fè baz la, nou vle misye vin ansanm avè w la. Sa vle di ke ou se nèg ki gen kran baz. Yo, an palan de sa papa, kiyès ki gen kontwòl de medam sa yo? Mennaj nou mesye ou zanmi nou? E kanpe w. Ou fenk vini nan yon zòn menn, ou fenk parèt nan yon baz epi ou gentan gen bezwen gen kontwòl de medam menn. Yo, lesansyèl la e pa sa k pwoblèm nan. Yo, yo, yo tanpere non menn, sa di la menn. Yo, yo bozo, yo ekip m di w bro. Wè medam sa yo menn, se m te legliz menm kote avè w. Wè de dwe vin la pa gen nèg ki kijan yo rele m. Frè Maken, ase, m te legliz menm kote avè w, m alèz avè w anpil. Yo rete anlè a la bò kote m, ou konn kote m rete a. Yo rete anfas la lòt bò a la. Tou prè m lan? Wi. Tou prè lòt bò a la. E m pa janm wè yo. Yo di sa w gen la. Tanpere non men. Dja, ok, m pa bezwen plis esplikasyon non. M ba nou. M annik wè medam yo epi dja, m pa bezwen nan yo non. Medam yo pa mal non frè m. Si yo pa mal. Epi n ap fè baz, n ap fè spit pou kont nou, kòm se levanjil yo. Fo levanjil oubyen bon levanjil la m konnen. Ah, jiska prezan m pa janm konn sa, m pa konn sa k nan tèt yo non G. Medam yo anfòm. Si yo anfòm, yo anfòm. Oubyen men se sa n ap fè, n ap gaye oubyen n ap. Se pa nèg vin bay non. Pwoblèm ki genyen, pwoblèm nan fanmi. Bon manman, kòman te ye depi maten kounye a ki bay ponm dife lafimen sa nan tèt moun aswè a la? On beny mete nan dife pitit. M pa sipoze la fig la la, ase bagay sa banm tèt fè mal. Men ou kwè sa ap mache manman? L ap mache nan non Jezi. Bondye kreye fèy yo nan lanati an se pou kapab fè gerizon. Wi kòm nou kwè nan levanjil nou, m kwè sa ap mache kanmenm men fèy la mwen yo bay lopital ansanm avè yo. Bon Katie ou la ou wè m al lopital anyen pa mache. E pou di fòm al lopital ankò. Toujou kontinye paske Bondye di fòk ou edel tou pou ede nou si nou pa edel kòman. Katie m panse sou sa se jèn nan nap al fè epi pou nou prezante nap fè tout bagay ki esansyèl nap fè tout remèd sèlman nou pap pèdi chemen kay Bondye pou n ale lakay bòkò. Bon antouka mwen. mwen menm, m ap santi m paske l ap vin ansanm, m pa ka sipòte l ansanm avè l. Degaje w pati, degaje w, degaje w. Priye, priye, priye. Pase pa gen anyen Bondye pa ka fè. Mwen fò m pran lafimen, se mwen ki manman, mwen ki papa. Pase m gon konba nan men m Bondye ban m regle, fò m rezoud konba. Pase se la pou Bondye wè si m gen lafwa. Ou sonje lè Satan t ay tante Jòb? Se Satan menm wi ki t ay mande Bondye privilèj pou l vin tante Jòb. Paske Jòb te gen lafwa, li konnen kiyès Jòb te ye. Sa k fè w di se pa Bondye menm ki voye ènmi an vin tante m pou l wè si m a pèdi lafwa? M p ap pèdi lafwa. Topson, men nèg yo mete yon rasta nan baz la wi menn. Shit man. Yo, n ap rive sou nèg yo bro. Yo, wè jwèt la la, pa gen men non frè. Non, nou pap nan goumen bro. Yo, n ap pale avèk nèg yo bro. Non, si n ap pale ak nèg yo men. Wè ti gwoup gang sa, nou pap pran l nan zòn nan. Pa ka gen de baz nan zòn nan bro. Si gon baz e nou l ye. E nou l ye. Yo, n ap pale ak nèg yo. N pale ak nèg yo, jan nèg yo pran l, n ap pran l konsa menm. Nèg yo ankò wi menn. Se pa nèg yo ki toujou ap ba nou dan an. E bon 3 nèg sa yo mwen kap vin la mesye nou paka ouvè dan nou pou nou pale kijan de nèg nèg sa yo ye mesye. Yow tem diw menn, nèg sa yo depi yap pase isi yo toujou ap ba nou dan di menn m pa konn poukisa m pa konn sa nou gen avè nèg yo depi yo pase yo deja wè de ti piti la toujou panse se ti piti, ti piti se pitimi yap vin moute. Ben e sou nou nèg yap vini la wi nan fason nèg yap pull up konsa papa. Kite yo rive an. Byen jwenn byen kontre frè. Ann poze mesye. Yo mesye sak genyen mesye. Ki bagay mesye sak genyen la bro? Mwen wè nèg sa yo chita tan ap chita la yo te 2 konnya m wè nèg yo vin 3 menn. Sak pase ou gon ide? M wè nou pran yon djòb mete la menn. Sèlman pa gen 2 gang nan zòn nan nan bro. Pa gen 2 baz nan zòn nan mesye. Enben sa ki esansyèl la fè sa w vle a G. Enben mesye wè sak genyen, wè baz sa, e sèl baz sa m vle wè nan zòn nan la, wè ti baz sa la. M pa vle wè l la ankò lè n pase tande mesye. Pa ka gen 2 baz nan zòn nan tande bro. Menm menm. Yo mesye sa enposib gade nou tande mesye. Ah ah M ale avè ti pati e kokobe. Foli sou moun. Yo sa w panse la? Oh non. Yo genlè nou panse piti yo panse yo ka vin moute mal. E sa n genyen mesye? N gen polemik a nèg sa yo mesye? Yo Sa k genyen? di tem di w bro, nèg sa yo depi yap pase isi a yo toujou ap gade nou mal man. Yo gade, yo wè se 2 piti, yo genlè panse yo ka vin moute mal la bro. Menm tande nèg yo di gon gwo bagay la papa, pa ka gen 2 baz nan blòk la. Sa e koze k gade nèg yo, nèg yo ka toujou fè sa yo vle G. Konnen chak Yo blòk pa vle 2 baz, yo fè sa yo vle. Atè la se pou nou ye frè m, pa gen nèg ka fè m kite la non baz. Ah, banm fè 100 koule pou yon nèg mesye, fòk nou mete m klè, si nou gen polemik vendik nou ansanm avèk nèg yo, fòk nou Ebyen yo pale. bon nou mete w alèz deja wi menn. Depi nèg yo ap pase isi a yo toujou ap gade nou a move je menn, m pa konn ki entansyon nèg yo, m pa konn sa nou fè nèg yo. Genlè nèg yo fristre menn. Yo an fucking guy tande. Yo menn nou pap tèlman Nèg sa yo m pa konprann yo ditou. Ap fè menm wout avè yo? Ap fè menm wout avè yo? Monchè, oh nou pa ka fè menm wout avè nèg yo menn. Bonswa tati. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Bonswa matant. Ah, kòman w ye pitit? M anfòm wi, e ou menm? E manman w kòman l ye? Li anfòm. Ki mirak lè sa w vin lakay la m pitan? Donk, pandan m lakay la m tande w ap chante, m te vin wè sa w genyen. Non, nou pa gen anyen cheri, nou pa gen anyen. Kòman vwazin nan ye menm? Li byen. Ebyen, a ok pitit, ou pa chita? Rebecca ou pa chita? Non, m pa chita, m te pase wè w m ale wi. Chita, chita pou. Non, n a wè yon lòt fwa ankò. Ah, sa w prese konsa? Non, m pa prese. Salye vwazin nan pou mwen pitanm. Ok, m ap fè sa. Ok, Bondye beni w. M pa pi mal non. E sa fè nan mach eskalye a la ak lafimen sa m wè k ap vini la. Ah manman m gen anndan ak yon lafimen la m santi m pa ka pran l ansanm avè l m chita la. Vwazin nan? Wi. Ah komè Vwazin. Hey Bondye beni w Bondye beni w komè Bondye beni w. Mezanmi komè a vin wè m nan lafimen sa komè. Komè sa w ap fè nan lafimen sa? M bay m bay m ap regle komè. Oh komè sa pitit w la gen nan ti men sa konsa? Ban m wè ti men an pitan. Adje! Vwazin, apa ti men pa ka fè anyen menm. Komè jan w ye. Ou pa al lopital ak èl? Wi, tout glwa pou Bondye. Bondye konn tout bagay komè. Wi, priye, konnen pri w ap priye, priye fò. Wi, sa lòm di, se pa li Bondye di. Priye fò. L'homme propose, Dieu dispose. Wi, komè, wi. Adje, mezanmi. Pitan, li fò mal? Adje! Komè sa se yon gwo bagay wi. Ah, devan Bondye sa pa anyen. Devan Bondye sa pa anyen. Komè, sa w ap fè la, yon manje w ap fè lè konsa? Wi komè, yon bagay m ap fè komè. Nou pa te fè depi maten. Ki fè kounye a w ap fè manje sa la? Wi komè, lè w granmoun lakay ou pa gen lè ou pa sèvi non komè. Ah, komè. Komè lafimen an twòp, m ap fè Fred rantre, Fred e jwenn 4. Epi an nou fon ti kanpe deyò pou nou pale paske m pa vle bò lafimen an bèl ba komè. Enben ok komè. M ap chita anndan. Non komè lafimen an twòp, ou konnen m pa ka ba w bèl komè sa koulè lafimen sa mwen m ka prese granmoun m ye komè. Enben kòm ou di n ap fon kanpe deyò. Komè 4 rantre non rantre ak Fred, rantre avè l. M ap pale ak makomè Jak. Ok pitan, ala Bondye wè w la. Wi, komè an nou fon ti chita la non, nou kontan sa. Mezanmi komè. Koze yo anpil komè. Komè, depi kilè ti gason nan konsa menm? Komè, ti gason nan plis ke semèn jan w ye la. Sa vle di ou konnen m wè w pa gen tan, m pa rele w di w kòman ti gason an, ou konnen vwazinaj se fanmi, m ta dwe rele w pou m di w sa k ap pase lakay la. Komè, enben se pou priye anpil pou li. Se la wi makomè Jèn yo di fanmi e vwazinaj se fanmi. Wi komè, adye. M vin wè w paske m wè lafimen k ap pete janm lòt bò a, m di, oh sa vwazin nan ap fè nan lè sa epi m tande w ap chante. Ou konnen m toujou prezante m bò kot Bondye. Kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa ou wè m pa legliz, kèlkeswa m chita lakay la, m toujou ap priye. Wi se sa. Menm pou ou tou komè m toujou priye. Sitou m wè w gon bèl ti demwazèl ou pa vle voye legliz. Mezanmi, vwazin se tan m pa gen lè fini, m poko gen kòb mache rad pou lè legliz. Vwazin pou lakay Bondye pa gen tan? Sa w ap di konsa mari? Vwazin, se pa tan ankò ki pa gen non. Se kòb ki pa gen paske moun legliz yo landjèz, pitit la pa ka ale legliz nenpòt ki jou. Makomè Jàn, pou jan w anfòm konsa, jan m konnen w makomè Jàn, ou redi w travay di pou di w pa gen kòb pou voye pitit la legliz? Non m pa gen kòb mache soulye pou li vwazin. Ay makomè. Wi komè m pa gen kòb pou soulye. Men ka mete bagay ki ak atik la legliz si w bezwen voye legliz se ka ale legliz ansanm avè nou makomè sa pa pwoblèm. Wi komè men pa gen pwoblèm ma voye l. Pa di sa komè. Mezanmi komè. Ya apre sa komè banm nouvèl an nou. Enben nou la n ape debat pitit. Move lavi ki nan kò yon moun. E kilè w pral vizite legliz la avè nou? Non, ma prale nan jou yo. Makomè m pa nan blag non. Non ma prale komè ma prale. Pase w. Oh komè, men dife a etèn anba bagay la wi. E vre komè? Wi lap etèn wi. Ok m pa vle fin dlo a vre non banm al chèche yon bagay pou m mete l atè. Ben ok komè. Se pa dat salopri a chita la lap di pou l banm ti grenn bagay la pou m ale pou m manje la pou m ale lap vin rakonte m de Jezi de Jezi. Bon m gentan pa bezwen ankò paske m te byen bezwen m ap fout pete fyèl a tout paske m pa fin.